Yo, ou pa wè jwèt m ap jwe la menm? Jwèt w ap jwe a menm, sa bèl anpil, se vre, men yon sèl bagay m ap panse la menm. Ou konnen laj nou tout menm. Poukisa Pablo ap kache l menm? Misye pa janm di nou aj li non papa. Misye se konsa l ye menm. Se konsa l ye menm. Misye konn aj nou, nou pa konn aj li. Pa di sa. Oh. Yo, n ap pale la, e papa. Poze frè m. De mwen, oh, n ap fè tripotay sou mwen? Gen bagay w ap fè m pa renmen menm. Men sa k pase? W ap fè nou tout, ou konn laj nou tout nèt menm. Epi nou menm nou pa ka konn aj ou baz. Kèt bro. Ou wè w ap ame yon istwa avè m la men, ou fè m anvi kriye menm. Sa k pase? Paske m raple m de yon move souvni. Sa fè sa. Ou pa sonje lè kay mwen te boule a? Wi, m sonje lè bagay kay ou a te boule a menm. Lè bagay, bon, bagay k ap pase. Ebyen kounye a pandan kay la ap boule mesye, m vin parèt a la dènyè minit. Epi tou, m bat m kouri antre, m sonje ak gen esans anndan. M bat m kouri antre. Epi nan plasman kote ak de nesans mwen te al gentan boule menn. Epi malerezman menn, kounye a menm se yon lòt ak de nesans papa m fè pou mwen la menn, avan ya la menn. Li poko menm gen 1 an menn. Sa mesye, se 1 an m genyen mesye. Mezanmi. 1 an genyen menn. Sa fè m pa t janm di nou la pou 1 an genyen. Wi. E sa fè nou.